Chak ane vil Okap toujou fete drapo. Se yonn nan pi gwo selebrasyon ke vil la toujou gen. Jodi a, anpil nan nou, 18 me, pou selebre fèt drapo, nou oblije, akoz de kowonaviris, ap pase ansyen souvni, ansyen parad, ansyen foto de bèl bagay ke nou menm Okap nou konn fè. Se sa k fè ke ane sa, se fason pa nou, nou menm, Sant Enpak Sa K Ap Fèt Okap, pou n di tout moun sa yo ki pandan anpil ane bay anpil bèl imaj, anpil lespwa nan sa ke yo ap vann sou vil la, sou peyi a. Mèsi a dè milye de jèn ki konn abitye pran lari kòm majorèt, kòm fanfa, k ap mache avèk fyète pou pèmèt nou selebre 18 me. On remèsiman espesyal pou de moun tankou Madam Irlande Dorvil Etienne, la famille de l'Institut Sacré-Cœur, ki ap fè on travay ekstrawòdinè nan sans sa a depi dèzane. Madan Dorvil se yon moun ki ke nou kolabore avè l, Sa K ap Fèt Okap, Centre Impact, sou 2 dènyè ane sa yo pou fè yon parad avèk dè santèn de jèn, 800, 900, depandaman de ane a, e kote nou konstwi tout bagay Okap. Soti sou kostim yo, soti sou akseswa yo, a chak grenn bagay ki itilize pou fè parad sa a, tout fèt Okap. Li pèmèt nou menm, piblik Okap la, pi fyè de moun nou ye e de sa nou kapab akonpli e de sa nou akonpli chak jou. Jounen jodi a, n ap di tout Ayisyen, bòn fèt, bòn fèt drapo, kenbe la, e sitou a moun k ap travay nan endistri sa, kontinye kenbe paske Okap bezwen nou, Ayiti bezwen nou, nou espere plis toujou, nou kapab plis toujou. Mèsi paske nou konstwi chak jou on fyète otou de selebrasyon drapo a pou nou menm nan Okap. Mèsi paske chak jou nou bay tan nou, pasyon nou, avèk tout sa nou genyen pou rann ke fèt sa a pi grandyoz chak ane. Mèsi a chak grenn moun tou ki nan lòt lekòl, nan lòt fanfa, nan lòt enstitisyon, mete otan denèji, otan de pasyon, otan de lajan, otan de tan pou pèmèt nou chak ane selebre 18 me. Mèsi a nou chak ki toujou kontribye. A tout moun ki rann sa posib, mèsi anpil. Mèsi, yon gwo bout tonton mèsi a tout moun ki rann sa posib, mèsi. Yon gwo kout mèsi a tout moun, a tout jèn Okap. Mèsi a chak moun ki rann sa posib. Ane sa a, nou sèlman ka selebre l sou rezo sosyo, nan poste sa ki te pase. Nou espere ke pou 2021, ansanm, n ap ka chofe beton an pou nou di jan nou fyè paske nou se Ayisyen. Bòn fèt drapo!